Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi a. Mwen konnen sa fè pratikman 2 mwa edmi depi ke m pa t parèt, mwen pa t poste ankenn videyo. Donk mwen tèlman hat pou m te pote resèt sa pou nou, vi ke nou nan yon fen dane. Donk next videyo a nou pral pale de absans la, poukisa m pa t poste. Men byen avan m vle fè nou konnen ke jodi a m pote pou nou yon poulè woti, ok, ki fèt avèk anana e ki dekore a la fen avèk frèz. Donk, jan m toujou prezante nou, li genyen la epis yo. Nou gen pwavwon, zonyon, nou gen nan bokal sa, epis ke m te prepare ki gen pwavwon, e piman pike, ki gen lay, pèsi, ten, tout sa nou konn mete nan epis lakay nou, nou gen nan boutèy sa, sòs anglèz, nou gen sèl, nou gen bè, nou gen cure-dent. E tout diran pwosesis lan, n ap kapab wè kòman m pral fè l, ok? La nou gen sitwon, paske fòk nou lave l. Vwala. Donk se pa paske nou pap lave l, n ap lave l, but nou pap chode l, ok? Donk nou ap ekstrè ji sitwon an paske nou pral bezwen asid lan pandan ke nou ap prepare l, men pou le moman, nou pral byen lave poucho a, padon, avèk sitwon an. Bueno, chicos, estamos tratando de lavar nuestro pollo hoy porque vamos a hacer un pollo al horno con piña y frutilla, ¿sí? Bueno, nosotros primero lo lavamos con limón para que quede con su sabor, para que quede bien rico con su ácido y todo. Ahora estamos lavando nuestro pollo, ¿sí? Bien. Fòk nou byen lave l paske jan nou konnen an, nou pap chode l, donk n ap byen lave li pou nou kapab byen, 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 byen kite l vrèman avèk asid li ladan l paske sa li vrèman enpòtan. Bueno. Answit, nou pral rense l avan ke nou mete epis lan ladan. Ok? Reitero que estamos haciendo hoy un pollo al horno con piña y frutilla. Como que estamos en fin de año, uno puede aprovechar para hacerlo para su familia, en su casa. Es algo muy rico y sobre todo muy lindo. Al final vamos a ver cómo se presenta. Es algo muy, muy lindo, muy sencillo también para preparar en su casa. Ok. Kounye a, nou fin lave poulè nou. Byen, byen, byen lave. Nou pral mete epis ladan. Donk, si nan plato sa ke ou pral mete l anba fou, ou kapab tou itilize l, w ap mete epis ladan konsa, ou p ap sal plizyè resipyan, epi w ap tou genyen tou, ok? Muy bien. Kounye a nou pran epis lan. Chicos, este es algo que nosotros lo llamamos epis. Este es una pasta que tiene ya ajo, perejil, puerro, sal, pimientos picantes, tiene también morrones, sal y todo, tiene aceite. Es lo que estoy poniendo al pollo, es como un caldo, digamos, ¿sí? Es lo que estamos haciendo para que nuestro pollo quede con su sabor. Ok, bien. N ap mete epis tout kote paske lide se pou l kapab gen gou l, lide se pou l kapab rete vrèman, vrèman, vrèman gou, ok? Donk n ap mete epis tout kote paske lè li anba fou a, se si ke li ap nan pozisyon vètikal, gen nan epis yo k ap tonbe nan plato a, donk fòk nou mete l ladan l. Se sa k fè nou pral pike l avèk cure-dent, konsa epis yo y ap kapab rantre anndan vyann nan, ok? Kounye a nou fin mete tout epis ladan li, nou pral mete bè ladan. Nou pral eseye mete bè la anndan, ok, anba po poul la, nou pral rantre bè la. Vrèman fasil e li vrèman gou tou. Muy bien. Nou wè mwen mete l kòmsi mwen rantre bè la anba po poul la. Konsa lè l kuit, kòmsi, waw, l ap vrèman, vrèman, vrèman delisye. E si w pral fè l avèk yon kiyè oubyen avèk yon fouchèt, ke se cho, li pral fè w pran plis tan, ou p ap ka fè travay la jan w sipoze fè l. Donk, itilize de men w, ok? Donk, se pi bon enstriman w te kapab genyen pou travay, itilize de men w pou kapab bay manje w bon gou, ok? Lesansyèl è ke men w pwòp, no hay problema. Ok, kounye a nou mete bè tout kote, li gen epis ladan li. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral mete cure-dent ladan tout kote, konsa jan m te di nou an, epis lan ap kapab rantre nan vyann nan toutotan ke l ap kuit, ok? Donk li p ap pèdi anyen, epis lan ap rantre anndan l. Donk si ou pa gen cure-dent, ou gen dwa mete, ou gen dwa pike l avèk fouchèt anvan ke ou mete l anba fou a, konsa epis lan ap rantre ladan l la. Mwen ap mete sòs anglèz lan sou li, paske sòs sa li gen yon ti gou ki vrèman espesyal e m tèlman renmen l. Donk mwen toujou itilize l lè mwen ap tranpe vyann. Kounye a la, nou pral ajoute yon ti asid sou li, ok? Yon ti ji sitwon, sa nou wè m t ap pije nan kòmansman videyo a. Vwala. Epi c'est alors ke nou pral mete cure-dent an konsa l ap kapab kuit avèk tout epis ki ladan l san ke l pa pèdi anyen. Chicos, se los habían prometido que voy a venir con los videos, con el subtítulo, pero por el momento no. Pero por eso tratando de decirles bien todo lo que estoy diciendo, un poco de todo de lo que estoy diciendo en creol. Pero es fácil porque con las imágenes es fácil para ver todo lo que estoy diciendo, ¿sí? Kounye a nou ap mete sèl ladan l, tou piti, pou nou si ke li gen bon epis ladan li, bon gou. Si ou manje piman, ou kapab mete l a gou. Sa pral depann moun k ap manje avèk ou yo. Èske se moun ki manje piman? Èske se moun ki konsome sèl? Èske se moun ki dyabetik? Ke se cho? Nou konnen kisa pou n mete nan manje nou ou non, ok? Kounye a, n ap mete cure-dent yo konsa pou epis lan kapab byen rantre ladan l. E nou kapab mete l kuit avè l, no pasa nada. Sa pa fè anyen paske pandan tout preparasyon an, n ap kapab plis tcheke sou vyann nan lè nou retire cure-dent ladan l pou nou wè èske vyann nou kuit ou non, ok? Trè byen. Donk nou ap mete cure-dent tout kote, se pou epis lan kapab rantre ladan l toutotan ke li ap kuit. Si ou pa gen cure-dent, mwen repete l ankò, nou kapab pike l avèk fouchèt, konsa epis lan kapab rantre ladan l. Donk se menm bagay lan. Ok, kounye a nou kapab mete pwavwon yo sou li, oubyen ou kapab mete l anndan poul la, ok? Donk mwen menm se sa m fè, m just montre nou li, mwen mete pwavwon, mwen mete zonyon, mwen te mete yo anndan poul la. Ok? Tout sa yo mwen mete anndan poul la. Vwala. Kounye a tèt anana, pa bliye m te gen yon anana, m te dekoupe tèt li, selon gwosè fou w genyen an, ou kapab mete l kuit avè l konsa. Jan nou wè l reprezante nan foto a avèk mòso anana yo bò kote l, konsa ou gen dwa pa fè l menm jan tou. Ou gen dwa retire tèt anana a, ok, ou mete l kuit konsa. Mwen, nan ka pa m nan, m ap retire li, m ap just mete l kuit pou kont li e al final de videyo a, m ap just mete tèt anana pou m kapab fè dekorasyon an. Ok? Donk, men si nou vle, nou kapab mete l kuit ansanm avè l konsa tou anba fou an. Tou depann de nou menm. Vwala, kounye an fou an t ap chofe depi prè de 20 minit. Kounye an mwen pral just mete poul la anba fou a pou l kapab kuit o fe dou, pou l kapab pa sote, paske konsa l ap kuit ni deyò ni anndan. Trè byen. Kounye an, n ap kite l pou l kapab kuit e trankilman, jan m te di nou an. Kounye a m tcheke sou li kèlke 30 minit pli ta, men kòman l ye, li poko bon. Nou kapab tcheke avèk cure-dent, nou wè l poko bon. Vwala. E jis inèdtan aprè, li te resi bon. Kounye a, mwen pral dekore l, jan m te di nou an, avèk anana epi frèz la. La, kounye a, mwen mete tèt anana sou li. Mwen fè l kanpe avèk kurdan yo, ok, mwen just pike l e m kòmanse dekore l avèk frèz lan ke m te di nou m genyen an. Li vrèman bèl pou yon dekorasyon de table. Ou kapab fè l tou nan peryòd mwa desanm sa lakay ou, ok, kèlkeswa di nou gen an fanmi tou, antre ami, ou kapab fè l. Li vrèman delisye, li vrèman bèl tou. Sitou avèk frèz yo ki wouj epi nan tèt anana ki genyen e koulè vèt ladan l, se vrèman beau à voir. Ou kapab dekore l nan fason ke ou vle. Donk sa m ap fè a la, se konsa m te vle fè l, men ou menm ou gen dwa dekore l plis. Ou ka fè l plis founi, ou ka mete plis frèz, ou ka mete mwens. Tou depann de ou menm, ok? Sinon, se mete touch pèsonèl ou, fè l vrèman bèl. Vwala. Chicos, como los estaban diciendo al principio del video, ahora estamos terminando con nuestro pollo, con la frutilla al final. En la puntita de la piña estamos poniendo las frutillas. Es muy lindo a ver por si uno quiere comerlo con fruta, con un poquito de miel, como tipo agridulce. Es muy rico, la verdad, chicos, está buenísimo. Ok, donk se la ke m rive avèk videyo a, m espere ke nou te renmen li, ke nou te apresye l. Tanpri abone avèk chanèl la, byen ke lontan nou pa wè mwen. Donk m ap mande nou kòmante, ok, pataje l avèk yon zanmi, e like li, pataje l avèk yon zanmi, kòmante, e n ap wè trè byento nan yon lòt videyo, sitou pote anpil lòt videyo ap vini, e sitou videyo poukisa absans sa te fèt, padon. Donk videyo a ap vini byento. Donk m espere ke nou enjoy videyo a e ke nou te apresye ti resèt la. Donk n ap wè trè byento. Adios! Ciao!